at Shanghai University. Doors will open on the left. Alright, so mwen te pwomèt nou yon vlog semèn sa, men malerezman, akoz de kondisyon e tanperati lan semèn sa yo, li fè frèt, gen anpil van, epi jodi an la gen lapli, m pa panse ke vlog sa ap posib pou m fè jodi an. Genlè vlog la lakay la l pral fèt wi la. M swete ke sa pa deranje nou guys. M te vle montre nou anpil bagay, m te vle kòmsi la plizoumwen mache nan lari pou m montre nou yon seri de bagay. Men jan tanperati a ye la, jan tan ye la, m pa pral malad. Men mwen la, men m frèt amò. Men m frèt amò. M pral lakay mwen la kounye a pou m kòmanse pale. So, m ap wè w lakay la. One eternity later. Sa k ap fèt tout moun, Mike D 509 nan kay la, epi m ap di w byenvini sou chèn YouTube mwen. So, jodi an la, lefèt ke m pa fè vlog la, mwen chanje setup la. Di m nan kòmantè yo èske nou renmen l, epi ann kòmanse videyo a. Aktyèlman la, m pral reponn kesyon pifò moun ap poze m nan ki se, kijan w te fè ale Lachin? M ap di nou sa kounya, se yon bous detid mwen te jwenn. Videyo a fini, nou mèt ale, so pa gen videyo ankò, e sèl sa m t ap di nou. 12 seconds later. Oh, ou la toujou? Ebyen, si w la toujou, kite m rakonte w tout istwa. Paske mwen panse ke jan mwen t ale a se pa sa ki pi enpòtan, men se kòman mwen te fè pou mwen te kapab rive jis bò isi a, epi konbyen tan sa te pran m pou m te prepare m. Ebyen, menm jan ansanm avèk anpil Ayisyen, mwen te toujou reve vwayaje, mwen te toujou reve al viv nan lòt kote. Men, se pa t vrèman nan peyi kote kòmsi pifò Ayisyen te vle ale yo, tankou Etazini, Frans, Kanada, jan de peyi sa yo. Wi, m te vle ale la tou, men, pou ale nan peyi sa yo, li yon ti jan difisil paske le pli souvan fòk ou gon fanmi w k ap viv kote sa yo. Daprè ti liv mwen te konn li nan primè yo, m pa fin sonje ki liv vrèman, yo toujou di ke fanmi konpoze de manman, papa, pitit. E mwen menm m pa t gen youn nan moun sa yo ki t ap viv nan peyi sa yo. Donk, m te oblije chwazi kòman mwen te vle vwayaje. 1 an avan mwen vwayaje, mwen pa t menm konnen si mwen ta prale an Chin, e m pa menm kwè m te konnen 3 vil an Chin. Men, anpil fwa lè yon bagay rive, ou di Bondye mèsi paske si ou vrèman fikse objektif ou sou yon bagay, l ap rive kanmenm nan lavi a. Pou m mete bagay la an kontèks, fòk mwen di nou ke depi lè mwen te fini lekòl, mwen te gentan fè plan m, m di konsa, fòk mwen vwayaje. Men fason pou m te vwayaje a, daprè mwen menm, se t ap jwenn yon bous detid. E jwenn yon bous detid, m panse ke se yon bagay ki te ase fasil ann Ayiti paske chak ane, toujou gen anpil bous detid ke y ap bay nan ministè yo. Donk, mwen te di konsa, se youn nan pi bon mwayen pou yon jèn tankou m ki pa gen manman l a papa l k ap viv aletranje, pou kòmsi mwen ta vwayaje e fasilman konsa pou yon moun voye chache m. Mwen te di ke meyè fason an se t ap bous detid lan. Premye sa m fè lè m fin lekòl, mwen fè paspò m, epi mwen kòmanse chèche bous detid. Mwen aplike pou plizyè bous detid, mwen aplike pou Venezyela, Meksik 2 fwa, e Ekwatè, ansanm avèk lòt bous ankò. Antou, m te aplike pou nenpòt 5 bous detid. Men nan tout sa yo, te gen 2 ki te vrèman make m. Se youn mwen te aplike pou Kanada, ansanm avèk yon lòt bous detid ke mwen te aplike pou Meksik. E mwen pral pataje ti istwa sa ansanm avè nou. Anpil fwa nan lavi an, ou fikse tèt ou yon objektif, men ou pa janm kapab atenn objektif sa. Mwen ka rasire nou ke objektif lan, e pa li menm ki konn gen pwoblèm, men se fason ke ou apwoche objektif sa ki pa vrèman yon bon metòd. Depandamman de objektif ou, sa ka mande pou w eseye lòt apwòch pou w kapab atenn objektif sa. Pou n met bagay yo dans le temps, an 2013, m gon zanmi m ki vwayaje, misye al Kanada nan yon bourse d'études ke li te jwenn. E bourse d'études sa yo te konn bay akoz de kòmsi yon seri de komisyon ki ede w sou yon seri de papye pou w jwenn tout bagay sa yo, epi yo fè w jwenn bourse d'études lan. Se yon bagay ki 100% apwouve paske m gen zanmi m k al ladann. So, misye pase m tout enfòmasyon yo, mwen kòmanse aplike pou bourse d'études la. Mwen fè apeprè 1 an ap aplike pou bourse d'études sa, voye papye, voye kòb pou kòmsi e fè yon seri de papye bagay sa yo. Jan m di nou an, se pa t yon bagay moun fou, sa vle di m te gentan gen yon zanmi m k al ladann, donk se yon bagay m te sur ladann. Malerezman, aprè 1 an, yo voye yon papye pou mwen, yo di m ke mwen pa apwouve pou bous lan, mwen pa ka vin nan bous lan. Lè sa vin rive, sa te yon lòt echèk pou mwen ankò, paske m te gentan aplike pou plizyè lòt bous deja. E malerezman sa vin rive, men difyans ki te gen nan sa, se ke m pèdi kòb. M pa sonje konbyen kòb m te pèdi, men kanmenm m te depanse kòb nan voye dokiman al Kanada, epi peye pou kòmsi la yon seri de lòt papye ki pa t vrèman chè, men kanmenm m te depanse lajan ladann, malerezman m pa reyisi. Donk m te vin poze, m te di pwochen mouvman m ap fè a se yon mouvman k ap pi reflechi. An 2015, vin gon bagay bous Meksik ki tonbe, e bous sa a li te la depi an 2013, paske nòmalman se te kòmsi se yon peryòd de 3 zan, yo te ba m afè de 300 bous detid, donk 100 bous detid pa ane. Mwen menm vin konn bagay la an reta, te rete apeprè mwens ke 100 bous detid, men li te ka 95 ou 96, m pa vrèman sonje. La, m vin santi ke mwen byen tonbe lè m tande bagay bous Meksik sa, paske se te yon bagay gouvènman meksiken te bay gouvènman ayisyen. M di konsa la, tout bagay pral byen pase. Epi, mwen enskri, mwen bay dokiman m, tout bagay sa yo. Si gen moun la ki t ale nan bous lan, ki te konn bagay sa tou, nou kapab konnen sa m ap di an, mwen t ale an 2015. So, lè mwen bay tout papye m, enskri tout bagay sa yo, yo fè egzamen an nan lise Petyonvil. M al nan egzamen, m kraze egzamen, se te yon egzamen fransè, matematik ansanm avèk konesans jeneral mwen kwè. So la mwen kraze egzamen an, m gentan di, a Meksik tèt dwat, bagay, m kòmanse ap pran primalèt, m kòmanse ap di moun kòmsi yo, m pral Meksik paske m sot pase yon egzamen la, tout bagay byen pase, m pral Meksik, y ap bay rezilta nan 2 semèn. Ok, 2 semèn m di m ap tann bagay sa yo, epi depi rezilta tonbe la, tout bagay tèt frèt. O o, 2 semèn pase, rezilta poko tonbe. 3 semèn, rezilta poko tonbe. Sou yon mwa, m resevwa yon email, yo di m konsa ke egzamen an te gen fwod ladan l, gen moun ki t ap eseye fouye moun yo nan bous lan tou. Yo anile egzamen an, yo di pou m vin rekonpoze ankò. M di o, sa k pase? Kòmsi m fin fè tout efò sa a, m konpoze pou yon bagay, epi konsa yo di m pou m just vin rekonpoze. M di bon, e kòm se yon bagay yo di te gen fwod, ka toujou gen ti pwoblèm, m pral rekonpoze ankò. Men, m al rekonpoze a, se pa ansanm avèk menm motivasyon an, paske kòmsi m pa konnen poukisa, m pa t gen menm motivasyon. Men m al nan egzamen an, m fè sa m gen pou m te fè kanmenm. Epi yo di y ap bay rezilta nan 3 semèn fwa sa a. So, epòk sa a, se te epòk Carifesta ann Ayiti, e li te fèt sou Channmas, ansanm avèk anpil lòt kote nan kapital lan. Alepòk, m t ap travay pou Carifesta. Pandan mwen nan ministè afè etranjè, bagay sa a, m te ansanm avèk yon VIP. M nan machin, m ap byen friz bagay sa a. O, o! M resevwa yon imel sou telefòn mwen. E lè m gade m wè anbasad Meksik, m di, wow, ok, sa e bon nouvèl k ap tonbe la. Epi mwen ouvri imel la, mwen wè yon lis non, m di, a, non m la kanmenm, 96 moun nan lis lan. Depi non m pa la bagay sa yo, ou konprann sa m di w lan, m ap kraze la. M gentan kontan, m di, a, non m nan lis lan kanmenm. Te gen yon afè de 400 konbyen moun ki konpoze nan egzamen an. M di nan 400 konbyen moun sa yo pou m pa ta la, e bliye sa monchè, m nan lis lan kanmenm. M defile lis lan, vaw! Kounye a m gade nan lis lan, m di, o, m pa wè non m. Oh, e lè sa m remake ke li pa t an òd alfabetik, yo just mete non l konsa. Kounye a m regade ankò, grenn pa grenn, grenn pa grenn, oh oh, m pa wè non m ankò. M te gen yon patnè m ki bò kote m nan, m di misye, e gade nan lis lan m wè bagay sa yo, paske m wè m ap gade lis lan la, m pa wè non m menn. Yo, gad nan lis lan, petèt je w pi bon. So, misye gade nan lis lan, yon premye fwa, misye di m konsa, e m pa wè non non menn. M di, oh, kòman sa menn? Kòmsi tout moun sa yo konpoze, E yo pran nenpòt 96 moun pou non m pa la menn. Yo, ban m, ban m, ban m telefòn nan m gad nan lis lan ankò. Yo, m gade nan lis lan, m pa wè non m. M di, kèt! Sa fè katriyèm bous m pase, m pa reyisi menn. M santi kòmsi la a m echwe. Non sèlman m santi m echwe, m santi ke m pèdi tout espwa. Epi m rale telefòn mwen, m fè yon pòs sou Facebook. M di konsa. Istwa moral yon sitiyasyon m ap viv la, sèke lavi a pa fè pèsonn moun kado. Ni se pa plis chans on moun gen pase on lòt. Konnen ke tout sa on moun posede oubyen opòtinite li jwenn, se paske li merite l. Mwen fè pòs sa se paske nan menm bous detid sa, mwen te genyen zanmi m ki t ale epi gen youn ladan yo ki te reyisi. Sa te jis enspire m pou kòmsi m fè pòs lan paske m konnen ke nan moman sa se petèt jou pa m nan ki potko rive. Epi lè m fin ekri pòs sa, mwen poze tèt mwen kesyon, m di konsa, ki bagay mwen mal fè nan tout tantativ sa yo pou mwen jwenn yon bous detid? Kijan m kapab amelyore fason ke mwen ap fè apwòch sa yo? Ki lòt apwòch ki plis reyalis ke mwen kapab fè? Epi m di konsa, oke, m pral kòmanse al lekòl pou m al aprann lang, pou m al aprann anglè, pou mwen ale nan Lope de Vega pou m al aprann espanyòl. Epi mwen di tèt mwen konsa, depi mwen vin gen plis konesans nan lang, m ap ouvri plis opòtinite pou tèt mwen, pou mwen ta kapab vwayaje, paske sa ka rive ke se pa bous detid sèlman mwen ka jwenn, sa ka rive ke mwen jwenn yon lòt opòtinite. Donk mwen di si mwen ta jwenn opòtinite sa, se pa koze lang ki pral bare m oubyen se pa yon koze diplòm nan yon lang ki pral bare m. Donk m ap kòmanse fè apwòch yo yon lòt jan. E m sonje semèn sa, Carifest la potko menm fini, m kòmanse ap chèche lekòl pou m ale, pou m ka al aprann anglè an premye. Donk m ale Haitiano, alepòk Haitiano di m konsa fòk mwen tann nouvèl sesyon. M ale America, America di m menm bagay lan. So mwen di konsa ok, mwen ap tann nouvèl sesyon an pou mwen kapab kòmanse aprann anglè, pou mwen kapab kòmsi gen diplòm nan. Epi menm semèn sa, moun ke mwen t ap akonpanye nan Carifesta, se moun ki t ap travay pou ministè afè etranjè, ki di m konsa, gen yon bous Mawòk wi, bous sa a, y ap pran 25 moun ladan l, pa gen bay egzamen, se jis chwazi yo chwazi moun epi yo mete nan bous lan, so ou ka ale nan bous lan, ban m non m ap mete non w. Woy! Hey! M kontan m jwenn bous Mawòk, so Mawòk tèt dwat.